Nou ye, kòman nou ye? Jodi a la, mwen pral montre nou kòman nou kapab fè yon deposit sou Mega Domino oubyen fè yon retrè sou Mega Domino apati kont kat pòch nou. Pa bliye Mega Domino se yon pwojè ki soti pa kat pòch ki pèmèt nou jwe domino antre nou epi n ap fè kòb. Nou ka jwe domino a a bòt, swa nou ka jwe ant moun a moun. Ok, jwèt domino ameriken, li peye, li bay kòb, jwe, fè deposit, fè retrè, epi pou nou jwe ansanm. But now, nou prale nan sou aplikasyon Mega Domino a, telechaje dènye vèsyon sou Play Store. Now, n ap klike sou, li di nou klike kopye ID sa, epi klike sou OK. N ap fè sa, n ap kopye ID a, epi n ap klike sou OK. Premyeman, an nou gade la. La nou wè ke m gen yon balans ki se 4 dola. Balans dola m se 4 dola 07. Now, nou fin kopye sa, nou klike sou OK. Ann di ke nou bezwen fè yon deposit sou game nan. Gade konbyen kòb nou te gen sou game nan. Nou gen 3474 pwen ki ekivo a 30, 34 konbyen dola. Now, n ap ale la a, lè nou fin klike sou OK, nou rive sou paj sa. Pou depoze kòb sou Mega Domino, n ap fè buy coin. Lè nou rive nan buy coin la, n ap klike sou, n ap paste ID a la. OK, ID nou te kopye a, n ap antre email. Ann di ke nou antre email nou la. OK. Nou antre email nou la. Epi, n ap antre password kat pòch nou, OK. Password kat pòch nou la. OK. Modpas nou gen sou kat pòch la, nou antre la. Epi, nou antre kantite dola ke nou vle depoze sou Mega Domino. Pa bliye nou te wè m te gen 3474. Mwen vle depoze 4 dola k ap bay 400 coin. La, n ap klike sou 4. Nou ap depoze 4 dola, n ap jwenn 360 coin yo touche frè. OK. Li di pèman inisyalize. OK, now, yo mande nou yon OTP ki pèmèt ke nou retire kòb sou kat pòch la, paske se sistèm de pèman, li sekirize. La, nou prale sou email nou la, nou jwenn yon OTP, yo voye OTP a ba nou. Nou kopye OTP a, epi nou al mete li la ankò. Nou mete OTP a, epi nou verifye. Li di nou coin purchase successfully. Li di nou coin achte avèk siksè. Lè nou ale la, si nou reload game nan la, nou wè mwen gen 3834. OK. Si m ale sou kont kat pòch mwen la, m te gen 4 dola 7, si m reload, mwen gen 07 santim. OK, 0.07 santim. Sa vle di, kòb la ale. Nou kapab ale nan istorik tranzaksyon la, nou wè ke 4 dola soti sou kont kat pòch mwen la jwenn biznis sa ki se Mega Domino. Now, si nou bezwen fè envès sa, sa vle di nou gen kòb sou Mega Domino nou vle retire, kisa pou n fè? N ap klike sou cash out la ankò, nou kopye ID a, epi nou fè OK. La, nou kite l sou payout to kat pòch. La, nou antre ID a. OK. Epi nou antre email kat pòch nou. OK, kat pòch. Email kat pòch nou an. La, nou pa bezwen OTP, OK. Epi nou sèlman mete kantite coin. Mwen vle retire 3000 coin. OK, mwen vle retire 3000 coin. Li di m ap jwenn 27 dola, OK, 27 dola. La m ap klike sou sell coin. Li di mwen coin sell successfully. Si m ale la nan history mwen la, m ap wè m genyen 27 dola ki antre sou kont mwen, nou wè li. Balans mwen pase a 27.07, epi la nou kapab fè konvèsyon an la. Ok. Nou fè konvèsyon 27 dola nou. Nou kalkile, l ap ban nou 3500 epi goud. La, nou wè ke balans mwen chanje. Epi m kapab fè payout la la. M fè payout 5000 goud. Ok. M fè payout 5000 goud MonCash. Epi m mete nimewo MonCash mwen. Epi la, m ap tann sèvis la peye. Ok. Se konsa nou kapab fè depo ak retrè nan Mega Domino apati de kont kat pòch nou byen fasil. Jwe domino, fè lajan, epi babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou kat pòch ak Mega Domino.